Kot sa yo soti la? Bagay sa kòmanse twòp pou mwen wi menm. Oh. Kèt. E sa k pi rèd la m pa konn li. Ou kwè BS ta fè m sa menm? Pa non bagay ansanm avè l pou e sa l al fè? Ou ki pou wè nan kèk otèl la y ale wi. Jezi m pa kapab. Bay vag nan dosye sa. Fè m mal. Pa si m pa fiziye w. Pa fè m respekte moun mesye. Non sa avèk Ben, ou konnen mwen renmen w anpil. Ou konn sa. Wi. M pa ka viv san ou non. Se pwoblèm sa tou, paske bon ta di sa k fè m si w pa t renmen m, m pa t ap. Ou p ap twonpe m? Imajine w, ki nesesite m gen pou m ta twonpe w? Ou konble tout vi m, non wi. M gade, m pa ka gade m nan je. Sa k fè m pa ka gade w nan je? Genlè mwen plis renmen w cheri. Poukisa w poze m kesyon sa? M genlè plis renmen w ke mwen. Kesyon an biza bebe, si w te plis renmen m, m pa t ap vin pale avè w. E ou ki t ap vin pale avè m, pou mwen ki vin pale avè w. M santi m alèz tèlman. M pa renmen lè w pa fè malè. E n ap pase fè kòmsi m pa renmen l, nou pa se nou pa tann. An, tèt mwen, tèt mwen dwat bebe, sa fè m pa wè w. Oh, ou sòg la? Pa gen anyen non. Kounye a kote n sot la? M pa nou sot jere devan. Ebyen nèg ou? M pa te fèt machin ou an, m ka di poukisa menm. M pa konn fè machin menm. M ap fizye nou tou de. De jan de kaka sa yo, jan de kaka maji sa yo n ap fè a. Yo m pa konn sa w pale a menm. M pa konn sa w pale a. Ni ou menm ni fanm ou. Ki kaka maji menm. Yo, kite m jere misye menn. Sa vle di depi avè m pa la. E ou ka la ou te de tout bagay sa. Serye menn. Epi kaka gerizè plede menn. Misye fizye w ti vòlè. Ti malfektè sal. Nou serye menn. Non misye raz vre menn. Non serye papa. Ti malfektè sal la panse l ka fè nenpòt kaka la menn. Ta fizye misye wè. Bebe, ou ta di e Dave ki ta voye jenòm nan vin fè sa? Humm. Jiskaprezan m pap baw manti m pa ret kwè eta misye menm. Paske m raple m dènye fwa n tap sot ka ougan an, nan moman nap soti, nan moman nap antre a misye tap soti. E se si e zanmi Dave lan li ye. E sa m panse ki te ka pwovoke sa misye te vin fè a. Bagay yo kòmanse konplike nan men nou wi cheri. M pa wè kisa m ta fè la ankò non. Ebyen babe, vi nou an je la, depi gen zam nan mouvman an li pa jwèt ankò. Sa vle di fò nou wè kòman nou ka itilize yon estrateji pou nou sòti nan bagay sa, paske m pa ta renmen ni ou menm ni mwen menm viktim. Se pou sa le jou menm ke ou te vin anonse m ke w ap fè moman a demwazèl la, m te yon jan. Bebe, ou oblije retounen sou sa cheri? Bebe, sitiyasyon an anpire nan men nou la. Sèt, li anpire, men n ap jis chèche yon fason pou n ka soti tèt nou. Nou pa pral tounen sou sa k te pase deja. E w konnen trè byen ke m pa renmen lè w fè m sa. E w konnen ke m renmen w. Poukisa w fè m sa? Bebe, m te toujou di w sa ka gen konsekans nan. Bebe, pa gon bagay w ap fè nan lavi ki pa gen konsekans ladan l.